Bonjour à tous et à toutes. Je suis de retour pour la deuxième partie puisque ce matin j'étais déjà là pour commencer à déneiger la neige de façon à ce que la voiture pourrait sortir. Et nous sommes toujours en février, c'est aussi le mois de mon anniversaire de naissance. Et c'est la saison la plus froide de l'année et aux jours les plus courts. Alors, c'est l'hiver, c'est la saison des frimas et aux cynophiles. Pour faire face au froid, il faut tenir chaud à l'intérieur qu'à l'extérieur, en portant un bonnet ainsi qu'une veste qui vous tiendra chaud. Alors, Rénal, comme d'habitude, je suis sûr que tu es maintenant à la plage, accompagné de deux filles de chaque côté, hein? It's okay. Je vais faire la deuxième partie. Et aujourd'hui, je vais essayer. En fait, je suis en train d'utiliser. Ah, il y a le vent. Un flocon de neige que je dois pelleter. Alors, comme faisaient les esclaves du temps passé, je vais chanter pour avoir un peu d'énergie de façon à déblayer la neige. Et n'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne pour regarder la série Pensée profonde sur On Camera, ainsi que d'appuyer sur le pouce bleu et de partager massivement le lien avec les autres. Parce que cette année, nous avons besoin de 50 000 subscribers. Ouais. Et sans vous, je ne vais pas pouvoir l'accomplir. Alors, j'ai besoin de votre appui, de votre soutien. Ouais. Et de temps à autre, je vais revenir à l'écran pour vous adresser. Ouais. Maten an, mwen kouche, zye m louvri. Gen yon doulè chita sou kè mwen. O mon Dye, ban m kouraj. Oblije al pran tren pou m al travay. De ra dlo koule nan zye mwen. O mon Dye, ban m kouraj. Hey, hey. Maten an, mwen kouche, zye m louvri. Sonje peyi mwen, Ayiti cheri. M pa ekri yo kritike mwen. Sa yo pa konnen si se kè m k ap rache nan Boston. Solèy leve jodi a. Lionel, si l bon pou ou, avè l. Ou nan New Jersey, w al nan sid lan epi w kite m mwen menm rete nan nò la la a, ap pran fredi a pou kont mwen. Epi w ap ri m avèk Renald. Ben, si l bon pou ou, avè l. This is not helping. The wind is blowing the snow back in my eyes, on my face, everything. Aujourd'hui, j'ai cette machine. Parce que au lieu de pelleter avec la pelle, mais de temps à autre, je vais utiliser quand même pèl la. Paske bagay sa ap voye tout snow yo, tout nèj yo back nan figi mwen. Ouais, au moins, il fait du soleil. Et aujourd'hui est mardi, deuxième jour de congé. Les enfants restent à la maison, ils ne vont pas à l'école ce matin parce qu'à cause de la neige. Et une salutation à Barbara Saint-Louis et Valerio. Et n'oubliez pas de brancher sur Téléimage chaque dimanche pour l'émission de Hot Topic avec Barbara Saint-Louis et Valerio Saint-Louis. C'est une très bonne émission, hein. Et moun sa yo ap tiye m tèlman yo fè m ri. La fierté haïtienne, la radio qui fait bouger tout le monde à New York, chaque dimanche de 8h à 10h avec l'émission La causerie sentimentale. Et Régis, bon bagay. Ay, kontinye debleye snow a, hein. Van p ap travay nan avantaj mwen non la, paske van fè nèj la tounen nan zye mwen, nan figi m. Alò, de temps à autre, il faut pran yon ti break la, ou konprann? Epi pou n chante. Maten an, mwen kouche, zye m louvri, gen yon doulè chita sou kè mwen. O Bondye, ban m kouraj. M oblije al pran tren pou m al travay. Èske w wè nan ki kondisyon pou yon moun ap viv nan freezer sa a, tankou poul di. Epi, nou menm ann Ayiti a, nou gen yon bon peyi nan men nou, n ap ranse avè l. Nou kite blan an fin pran l nan men nou. Se tris. Pa serye non. Parce que maintenant je pourrais être dans mon pays, sous la plage, sur la plage, tankou Reynald Delemme, akonpaye chak bò avèk de biblo. Ok, m pa ka fè direksyon sa paske m ap voye nèj la back sou moun yo ki la k ap netwaye. Ce ne serait pas gentil de ma part. Bon, je vais faire de ce côté en attendant. À tout à l'heure, hein. Et merci de votre fidélité, d'avoir branché sur On Camera pour la série Pensée profonde, spesyalman kan gen nèj ki tonbe epi m ap netwaye. Je profite de l'occasion pour vous aborder de temps à autre, faire des petites conversations en ce qui concernant des choses ki konsène kominote a, notre société, sou peyi nou, etc. Epi pou n ap pale osi de nostalji ke nou genyen nan peyi a, pandan ke n ap panse a lakay nou, qui n'est plus des nôtres. Paske yo fin vann peyi a a etranje, byen ke konstitisyon nou an te entèdi sa e ke, you know, pou pouvwa achte dè pwopriyete an Ayiti, ou sipoze natiralize. Fòk ou epouze yon Ayisyèn oubyen yon Ayisyen. Men, Wilson Woodjoe avait tout changé. Il a modifié la constitution, il a tout changé, jis pou l ka rann salopri parèy li yo achte tout tè nan peyi a. Bann kolon yo. Epi nou menm, nou rann li pli fasil pou yo, paske nou menm k ap dirije peyi a, nou jis panse a pòch nou sèlman. Bann moun san konsyans, wi. Si l bon pou nou, n a wè l. All right, this thing is making a mess out of me. Vo mye m itilize pèl la paske tout bagay ap tounen bèk nan figi m. Se yon kibada cheri pou pele snow a. So, pou konsolide les os et les muscles, notre organisme a besoin de vitamine D qu'il ne peut synthétiser qu'en étant exposé à la lumière du jour, comme le soleil qu'on n'a pas aussi souvent durant l'hiver. So, you have to be strong. Nou panse se po. Nou menm ki fèk vini sot Ayiti yo, lè dyaspora a voye yon ti lamama ba nou, nou pran n al banboche avè l. Lè nou vin bò isi, nou wè ke leve, ret kouche nan kabann, pa al travay. Bò isi a pa gen sa. San sa, w ap homeless, ou p ap gen kote pou rete. Peyi bò isi a gon jan pou l fè Ayisyen, alò m p ap jeneralize non, men Ayisyen ki pa konn apresye yo, pou nou vin nan peyi kote nou panse ke se nan pye bwa moun jwenn lajan, paske nou annik chita epi se voye mande bò isi, epi lè yo voye ba nou, nou p ap menm rele pou n di mèsi. Nou ka rele pou n mande, men nou p ap rele pou n di ke mèsi anpil wi, m te resevwa kòb la. M tande yon pakèt istwa. E se pa de istwa ki gen. Anpil moun ki vin nan Biden yo, pa egzanp, yo vini, fanmi an fè efò l voye chèche yo, wi, olye ke pou yo apresye sa, yo deklare kareman ke yo pa vin la pou yo vin bourike, yo p ap asiste nan anyen, yo p ap patisipe. Moun nan tankou ki ba yo kote pou l desann nan, se kòmsi se li ki ret avè yo. Pa konn kote nou jwenn avèk mantalite sa a. Nou gen yon espri de panse tout moun dwe nou. Yo oblije fè pou nou, alòske nou menm nou p ap fè pou tèt nou. Epi si nou te entelijan konsa, lè yo voye yon kòb ba nou an Ayiti, pa egzanp, nou ta manje moso ladan l epi lòt mwatye a, nou ta envesti l nan yon ti komès kòmsi pou nou ka jenere plis revni. Men non, n al fè tèt nou, n al makiye pou n al danse T-Vice, oubyen Klass, oubyen nenpòt djaz ki soti aletranje, epi antre a te mèt 50 dola ameriken, fòk tèt nou, fò yo wè nou la, paske fò n al poste l nan TikTok, Instagram, ke nou te nan anbyans lan. Ebyen, lè n vin bò isi, n ap panse se kaka kòk. Gen istwa ke m tande, m pa menm ka kwè zòrèy mwen. Sètadi ke des gens que je connais, pa egzanp, k ap rakonte m mizè yo pa rapò avèk manm de fanmi ke yo fè antre oubyen ba yo ladesant lakay yo, e ke moun yo soti pou yo kale yo. Dèfwa nou gon jan nou vin bò isi, nou gentan pi eklere pase moun ki te la avan yo. Nou gentan konnen, nou konn tout dwa, tout konstitisyon Etazini an, nou vle aplike l sou moun nan ki ba nou fè ladesant lan. Men je me demande, èske tèt nou dwat non? Sa vle di ke sa k fè l yo, bien entendu, il y a toujours des exceptions. Men pwoblèm ki vin, se ke de mon temps, du temps des Duvalier, lè yo t ap gouvène Ayiti, à cette époque, jan de moun Ayiti te konn pwodui yo, pou yon Ayisyen, sa Ayiti te konn pwodui yo, nou pa t konn voye mande moun bò isi tout lajounen konsa. Se jenerasyon sa ki vin ap montre m bagay sa. Epi, lè y ap mande, yo mande an gran. E m panse ke si nou te fè prèv dentelijans, gen yon jan nou ta ka mande, nou t ap jwenn. E lè nou jwenn nan tou, fòk nou ta montre siy de konsiderasyon e dapresyasyon ki t ap ankouraje dyaspora a pou li ede nou davantaj. Men, sè ke fason nou aji, nou aji tankou ke nou te voye moun yo vin Ozetazini pou yo vin travay, pou yo okipe nou, ke se devwa yo. Men, fò je yon moun chèch, kòmsi pou se mantalite sa a pou yon moun genyen. E m dakò menm si peyi an di, men a chak epòk peyi an te toujou di d'une manière ou d'autre nan nivo chak moun ki t ap viv. Men pa kont, nou pa t konn voye mande e mande an gran prèt pou kale moun nan, kòmsi nou deside konbyen kòb pou moun nan voye, paske epi nou di ki lè pou l voye l, tankou m ta ka di w se yon kòb nou te depoze labank. Mwen menm m p ap rann pyès moun sèvis sa a, paske si toutfwa w ta nan bezwen, m konnen w, se yon lòt afè. Men si m pa konnen w, m pa t janm konnen w ni an blan ni an nwa, epi w deside rele m kareman pou w mande m tankou se yon moun ou te konnen. Ebyen, ou wè figi m sanble a Bank of America? Moun travay di pou yo fè kòb. Pa gen moun ki fè kòb fasil. Si w wè yon moun rich depase, gon pwen dentèwogasyon pou w gen nan tèt ou pou w mande l, se ke moun sa siman gon bagay l ap fè ke jeneralman tout lòt moun pa fè ki fè l rich nan eta sa. Paske toujou gen esepsyon wi. Men yon moun rete w ap fè milyon epi w pa ka jistifye milyon an, enben ou gen bagay ki pa sa w ap fè. Tankou kolon yo k ap pran afè moun pa fòs. So, imajine w, yon mesye k rele m Awid Production paske li wè m nan Facebook, men m pa konnen w. Epi w ap mande m, epi w ap itilize kòmsi profanity, kòmsi mo ke ou pa ta sipoze adrese yon moun pou la premyè fwa, piske w pa konnen mwen, pou di m ke oh, bouch ou gen movèz alèn. Alò m di l konsa, men li di l d'une manière plus vulgaire. E ke m ap pale avè w la, bouch mwen gen movèz alèn, m pa menm ko manje anyen sesi, men bagay konsa, kisa ki enterese m de fason w ap adrese m nan la? Premyèman, se yon mank de respè, paske ou pa konn kijan pou w pale a moun, kijan pou w abòde moun, sitou pou la première fois, quelqu'un que vous ne connaissez pas. Ok? Epi, menm si m ta gen entansyon fè w kado l, men fason w mande a gentan turn mwen off. Ok? Paske, premyèman, se nan telefòn ou ye avè m, so, m pa fouti pran odè bouch ou. E sa pa, m pa wè kisa gen rapò avèk ke w ap mande m, ke w ap di m ou poko manje, eksetera. So, premyèman, al aprann kijan pou n abòde moun dabò, e eseye itilize vokabilè ki pli sosyab, ok? Lè fini tou, m pa konnen w. So, kisa k pou di m ke pandan w voye mande m nan, ou rele New York, ou rele New Jersey, ou rele Florida, epi ou kolekte nan men tout moun, kounye a ou vin pi byen pase m. Nou pa panse a sa, non? Ok? Si yon moun ou byen avèk yon moun, se zanmi w moun nan te ye, zanmi danfans ou, li rive l ap travèse moman difisil, epi li ta rele w, li mande w, w a wè sa w ka fè pou li, men moun nan pa gen dwa di w, o, ki lè pou voye kòb la, tankou m ta ka di w ke l ap ba w presyon pandan ke l ap mande w la. M pa wè ki sans sa fè non menm. M ap mande m si nou gen yon lojik nan tèt nou oubyen kijan brain nou fonksyone. E sitou, si w pa janm rele m pandan tout ane ke m bò isi an, epi premye rele w rele m nan, epi se presyon w gentan ap ban m, w ap mande m. Tèt nou pa byen non. Kounye a la, chita tou pre m, m di w vin ede m pou m debleye nèj la, ou t ap di m kareman si w ret avè m. Ou t ap di m konbyen m ap peye w. Ou wè mwen menm, m pa peye moun, se mwen k ap fè l. So, tankou jan m di nou an, se dyaspora k gate nou. Nou twò byen, nou panse ke yo dwe nou. Olye ke pou nou eseye, tankou jan m di an, lè yo voye yon kòb ba nou. Paske, nòmalman, ban m esplike w kijan blan an fonksyone li menm, avèk tout ras li. Si toutfwa ou gen yon pwoblèm, ou adrese yo, ou mande yo pou yo depane w. Y ap depane w yon fwa. Epi y ap di w, m ba w yon pousad, avèk sa m ba w la, degaje w al fè vi w. Men yo pa chita, yo abòne, kòmsi chak mwa y ap tann. Epi, lè konsa, n ap jwe domino, aza, nou depanse kòb la. Epi nou di, a m dwe w, m ap peye w, atestan ke dyaspora a gen pou l voye. Ebyen, genlè nou te voye moun vin travay pou nou. It's not soft anymore. Some of them it's hard. I know. I wish it would just get to be about 50 degrees for a couple of days. I know, so that it can melt everything. But guess what? Our side doesn't melt. That side of the street melts. Really? They're on the sunny side, Richard. We're Oh, not. yeah, that's true. Yeah. Woo. All right. Ou wè la, pa egzanp, je suis en train de déblayer la neige, pa vre? De temps à autre, je prends des petits breaks. Men lè w nan travay blan, ou pa ka pran break konsa, non. Lorsqu'on est dans le champ de l'esclavage, par exemple, on ne peut pas prendre des breaks. San sa, blan ap fout baton nan dèyè w. Cela veut dire que just panse a ki tout difikilte ke dyaspora la ap andire lòske l ap viv isi pou l al travay, pou l ka ganye un peu d'argent. So, dans un sens, je peux aussi condamner les membres de la diaspora, menm si ke se bay fanmi n ap voye, men de fèt ke nivo de tolerans sa tèlman elve e ke nou pa aprann moun yo peche, nou chita pede ba yo pwason. So, se donk nòmal ke nou gate yo e ke yo vin gon atant e ke chak lè mwa a rive, la date d'échéance, fòk nou voye peye yo. Se voye nou voye peye yo, wi, paske y ap travay pou nou, wi, ki, tu sais, nou konn nan ki fason y ap travay la. Yo kouche sou yon hamak, sou lab, ok, dans l'ombre, avec le vent qui souffle, et puis avec de la musique, ainsi que des verres de limonade tou prè yo, et que ils attendent l'envoi, le paiement parvenant de la diaspora. So, se nou k gate yo. But fòk yo te un peu ladan yo, fòk yo te vin bò isi pou yo te vin dekouvri Lamerik e pou reyalize ke toutes les illusions ke nou t ap founi yo atravè mete bleng bleng nan kò nou, desann Ayiti, al fè la grande présentation, ou konprann, pou nou montre ke afè n ap mache. Epi, lè yo vini, Sitou sa ki vini nan Biden yo, je dis que quelques-uns, pa tout. Epi yo di konsa, oh, pou dat ou isi? M panse m t ap vin jwenn ou nan yon chato, wi. Ah wi. Se twòp film nou gade. Èske w konprann? So, kounye a, imajine w se menm ou menm ki te konn ap voye chak mwa a, epi mentnan se menm makak, sa se yon metafò, ke w moutre voye wòch la, epi se li k ap kase tèt ou. Alò, j'ai pas appelé les gens makak non. M t ap fè yon, drese yon paralèl, yon metafò. So, ceci dit que il vaut mieux d'apprendre aux gens de travailler à la sueur de leur front pour pouvoir gagner leur propre argent. Et on est là juste pour supporter, pour donner un coup de main. Men se pa, ou konprann, se pa yon babysitter nou genyen n ap fè, e ke se nou pou ap mete sousou nan bouch ou, e ke nou pa janm grandi. Men fòk nou grandi mantalman, paske si dyaspora a pa voye an Ayiti, sa k ap pase? Tout biznis kanpe, tout bagay kanpe. But fò n fè tèt nou travay, fè ti biznis pou nou vin yon entrepreneur, parce que c'est ce que je croyais des gens. Parce que la première fois que j'ai visité Haïti après 19 ans et que je m'installe ici à Boston. Epi lè m retounen, m te fè yon petit documentaire on camera touring Haiti, dans lequel j'ai mentionné que everybody is an entrepreneur, so who is buying? Paske tout moun t ap vann, men omwen kantite moun sa yo ke m te wè yo, yo fè prèv ke yo menm yo pran konsyans pou yo fè ti komès yo. Men vous autres ki pa fè menm bagay la, nou chita sèlman se n ap tann ke chèk dyaspora a antre. Se nan pansyon nou ye. So, fon souke kò nou, ok? Jonas Belizaire, ou kite m nan snow a? Si l bon pou ou, a wè l. Et une salutation à mon ami Fritz Paul, qui se trouve maintenant sous la chaleur de là où il est. Je ne veux pas dire où. Je sais que tu n'as pas pelleté la neige toi-même, mais il faut qu'on se communique et communiquer beaucoup plus souvent, hein, pour pouvoir pratiquer mon français. Ok, Fritz Paul? Je dois me communiquer beaucoup plus souvent avec des gens comme Madame Charles Lucien, avec Esther, Maris Chéry, hein, pou m ka pratike fransè, paske si on ne pratique pas la langue, on va l'oublier. Se konsa, wi, ke m pèdi la langue italienne. Yeah. M te kòmanse degaje m trè byen, men j'ai tout oublié puisque j'ai perdu tous mes contacts, mes correspondances. So, m pa vle, m pa renmen bliye lang yo, paske mwen renmen, lè w pale plizyè lang, li rann les choses beaucoup plus faciles lorsque vous voyagez et dans sèten peyi, ou kapab kominike avèk lèjan bokou pli fasil. Epi rann la transpòtasyon, tout bagay pli fasil, paske on peut lire les panneaux et les comprendre. Se sa k fè m sonje bon zanmi m, wi. Et il est parti, il n'est plus avec nous. Mesye Jean Beaugard. Se kòmsi se te yon fanmi, wi, li te pou mwen, un grand frère. Nou te konn kominike osi souvan an fransè. M te konn fè ti pratik, you know, pratik mwen. E tankou Tit Lèn, moun konn fè ti konvèsasyon dans la langue française. Nou mèt di sa nou vle, se dezyèm lang nou li ye, zafè sa k pa vle aprann li. Paske se pa yon zam li ye, se yon zouti. So, tankou jan m di ke se nou ki kreye pwòp baryè nou, paske nou pase beaucoup plus de temps à critiquer les autres, surtout lorsqu'ils commettent des erreurs. Kòmsi m ta ka di w tankou moun pa fè erè nan tout bagay ke w ap aprann. Se aprann moun ap aprann. So, c'est donc normal, on va faire des erreurs. Et comment pensez-vous qu'on va pouvoir les corriger si on ne fait pas des erreurs? Paske fò w fè erè pou yon moun di w, epi pou yo korije w, epi de cette façon, n ap vanse pi devan, pwogresivman. Men non! Yo toujou sa, se moun ki pa gen mèd pou yo fè, wi, moun ki pa gen talan, ki pa okipe, ki pa gen anyen pou yo fè, se yo. Ou wè si w fè yon bagay, y ap chèche tout ti erè, tout ti fot, se ladan yo konsantre. Des gens, ils sont pauvres d'esprit, se vre wi. Tit mantalite. Erè m se pa m li ye, m fè l lè lide m di m, m granmoun. Si yon moun pa kontan, w a vin bat mwen, m fout fè erè. Myann pou ou. E fò w gen grenn wi pou vin bat mwen an tou. So, pandan w ap di moun ap fè erè, epi mwen m ap aprann. Nou deja soti nan yon sistèm dedikasyon an Ayiti, kòmsi kote ke moun ki t ap ansenye nou yo, yo pa t menm konnen ase pou yo te nan lenstriksyon, oke, pou yo t ap bay, fè klas, paske yo te gen yon pakèt lakin yo menm. Se sa k fè nou pa metrize la langue française. Paske la langue française, c'est une langue comme tous les autres langues. Lè w te vin Ozetazini, se aprann ou t aprann pale anglè. O debi, gen moun ki pa t fè fot. Dayè, lorsque on ne peut pas parler une langue, on devient sage. Èske w konprann? Tout sa yo di w, ri ou souri, paske ou pa ka pale, ou pè fè fot. E fear is the barrier of taking chance to do anything. Ou konprann? So, pi gwo baryè yon moun ka genyen, se lapè. E etan imen, nou tout pè a yon moman done. So, cela veut dire que, e kèlkeswa sa w ap fè a, depi se aprantisaj li ye, il faut accepter, il faut vous préparer mentalement et que vous allez commettre des erreurs et que c'est pas grave et que comme ça on va apprendre davantage. Parce que les gens qui sont vraiment éduqués, qui sont formés, se yo pa ri lè ke w fè yon fot, non. Ils trouvent un moyen, gentiment, korije. Paske se ede yo ede w. Moun sa yo, se yo ki smart. Paske mwen menm m pa pè pou moun korije m. E paske ou menm ki korije m nan, pi devan w ap fè yon fot. So, e tankou jan m di, m li anpil atik, ke se swa nan entènèt la ou dans des journaux, epi moun toujou gon fot y ap fè, kit se fot de frap, paske, sitou pou mwen, j'ai un problème et que j'arrive à l'identifier, je sais, c'est pour ça que si j'écris quelque chose, m fè yon lòt moun li l, paske le problème que j'ai, c'est que lè mwen, et ce que j'écris, c'est pas ce que j'avais dans la tête. Pa egzanp, sa m te nan tèt mwen, m panse m ap ekri a, epi mwen sote yon mo ladan l. Epi, mais c'est pas de bon gré que je le fais. E se lè m fè li l, epi moun nan di, èske w te mean tèl bagay la? M di, oui, mais c'est ce que je pensais que j'avais écrit. Et pourtant que c'était dans ma tête, je ne l'ai pas emprunté sur le papier. So, se sa k fè, se pou montre w ke l'erreur est humaine et que kèlkeswa moun nan ap fè fot. Dayè, imajine w, e lè gen youn nan Kennedy yo, lè l ap pale anglè, li di anpil you know, you know. Yo te konte konbyen you know ke l di. Ou konprann? Byen ke se lang li, pa vre? Men alò, imaginez-vous que vous autres ki pa de ce pays, ki pa t grandi nan lang nan, oswa w pa metrize l ase. So, imajine w si w di you know, you know, de temps à autre. Se pa grav. Men, epi, si w reyalize ke se sa w fè, so, ou eseye korije l. E pou korije l, sa pran du tan. Ou konprann? But nou menm, nou gon konplèks k ap pete fyèl nou, epi ki rann ke nou dènye nan mond lan, paske nou pa ka avanse avèk sèt mantalite. Ou konprann? Ti pov despri sa. Li lè pou n kite bagay sa. Paske pase plis tan a apresye les œuvres des autres au lieu que de les critiquer. Parce que les gens qui critiquent, ce sont surtout des gens qui ne produisent pas. Ou ka imajine w ke si lè w te vini Ozetazini pou la premyè fwa epi w al lekòl, epi chak fwa w fè fot, y ap pede ri w, y ap pede ri w. Tankou jan yo te konn fè ann Ayiti, paske nou te yon bann idyo dans ce sens. E ke il paraît ke se kolon yo menm ki gen lè fè curriculum nan konsa, dans le sens ke pou pwofesè ayisyen ki se ayisyen menm jan avè nou, epi yo menm y ap swiv curriculum kolon an, epi pou y ap trete nou de sòt. E yo di ke lè sa a, moun nan se estim nou ke l ap desann, ap rabese nou. Epi yo pa remake ke se yo menm ki koz ke nou pa ka aprann oubyen ki fè nou pa briye, paske ou deja ap desann estim nou. So, egal kounye a, lekòl la, li pa vin un lieu de désir pou aprann. E li vin pa yon anviwònman kòmsi ki agreyab, paske on ne peut pas apprendre dans la peur, sous la pression. E c'est en apprenant et que ou développer le désir de continuer d'apprendre beaucoup plus. So, nou chaje a pwoblèm, epi nou menm n ap kontinye ajoute sou pwoblèm nan, n ap miltipliye l, olye ke pou nou rann les choses beaucoup plus simples. Paske si dayè nou te genyen la mentalité de partager et d'aider et ceux qui en ont besoin, nou te konn pataje enfòmasyon, ok, nou ta pli lwen. E m panse se moun ki mwen entelijan yo, ki mwen fòme yo, se yo menm ki panse ke lè yo gade yon enfòmasyon pou tèt yo sèlman, yo pa pataje l, e ke l ap fè yo grandi oubyen l ap fè yo pli avanse. E poutan, se an patajan, wi, ke lòt moun ap anvi pataje avè w. Ok? Pa egzanp, gen anpil nan nou, si gon bann bagay nou te konnen lè nou te fèk antre nan peyi an, oubyen nou te konn kijan pou nou envesti lajan, se ke yo pa janm te konn moutre nou. Menm a lekòl, yo pa janm ansenye nou lajan, kòman fonksyone avèk lajan, e kòman envesti. Paran nou pa montre nou non pli. E sesi di ke yo aprann nou al sere kòb labank, kòb la al chita labank. Se sa ke nou te konn, tout moun te konn fè. Men kounye a, les choses ont changé à cause de l'internet. Les informations circulent partout. L'internet rend que le monde se, comme si connecte, li konekte, ce qui rend les choses plus faciles. Avèk sa, yon moun gen bagay ou pa t konnen ke w ka aprann, men Ayisyen an, anpil ladan yo, nou gon mòd lè nou gon enfòmasyon, nou pa pataje l paske nou gon espri de supériorité. Fòk nou santi nou parèt pli gran ke lòt konpatriyòt ayisyen an, alòske nou te ka mache ansanm, nou te ka evolye, devlope ansanm, eksetera. Men non, se pa menm lekòl yo te montre nou pou nou te egoyis, paske cette affaire de chak moun ap fè afè pa yo, on n'a pas travaillé en groupe dans les salles de classe, yo pa t ansenye nou sa. So, ceci dit que lè nou vini nan peyi endistriyalize, n ap fonksyone nan yon corporation, nou gen difikilte pou nou travay avèk lèzòt paske on ne nous l'avons pas appris. E paske yo te montre nou legoyis, lendividyalism. Menm lè n ap jwe foutbòl, nou fè menm bagay la. Le mot équipe, ça ne résonne pas dans notre esprit. Nou pa konprann sa ekip siyifi, un groupe. E paske si pou yon ekip gen yon match, si boul la pa pataje pami les joueurs e d'une manière équitable, so kijan pou yo fè arive genyen, fè yon gòl? Paske se l'ensemble de jeu. Ebyen, se avèk menm espri sa, wi, ke nou ta sipoze fonksyone. Menm an koup, mais dans un foyer, c'est qu'il y a l'individualisme, l'individualisme. Chak koukou klere pou je yo. Se vye espri sa yo montre nou. E dayè, n ap gad sitiyasyon la, ok, sa se laprèv tanjib pou wè ke si ke nou ta aprann met tèt ansanm, etan koup, ebyen nou t ap fonksyone pi byen, nou t ap reyalize beaucoup plus mieux et beaucoup plus de choses. But lè moun antre isi, pa egzanp, menm an fanmi, kòmsi ou fè la descente chez ta sœur, chez votre sœur, votre frère, et whatever, manm de fanmi lan, olye ke pou ta eseye aprann a viv ansanm, epi pataje les bills ansanm, epi apre sa n al achte yon kay ansanm, si ke se nan lwayaj nou te lwe, epi ankò lèse kèlke ane ekoule pou pouvwa achte une autre maison, lè sa a kounye a, sè sa a al nan sa a, men non, nou p ap fè l, paske fòk youn achte kay ki pi gwo a pou l fè lòt la wè, se yon pakèt konpetisyon. Bagay sa yo se makakri m rele yo, paske yo pa abouti a anyen. Epi, on est de passage sur cette terre. Epi apre kèlke ane, what? Bye bye. Où est-ce qu'on va avec les biens matériels? N ap mete yo nan sèkèy la? Se sa k fè, il faut jouir de ce qu'on a. Il faut apprendre à remercier le ciel aussi pour ce qu'il nous a permis d'avoir, pou sa l ba nou. Epi, pou nou aprann a èt, pou nou aprann a satisfè tou. Pou nou pa chita nan dèyè Bondye tout lajounen ap pede mande ban m, ban m, ban m, epi nou pa janm di l mèsi pou sa l ba nou deja. Twò engra! Ah, ou konprann? M ap tounen sou nou. Nou bezwen ce genre de conversation dans la communauté haïtienne parce que il faut qu'on soit franc e pou nou pale de bagay ki afekte nou, ki reyèl. E se pa tout bagay ke se tabou pou l ye, paske si nou pa adrese yo, then nou p ap rekonèt ke se yon pwoblèm yo ye, epi nou p ap ka korije yo non plis. Èske w konprann? E m panse ke fòk nou aprann a bay lanmou nan fanmi nou, an koup, aprann di timoun yo ke nou renmen yo. Epi, se pa fasil ou janm wè koup ayisyen kòmsi paran, lè mari a sot travay li bo madanm ni, menm si se devan timoun yo. C'est un signe d'affection. N ap montre ke lè yo pli gran, yo vin genyen yon moun nan vi yo, ke se de la menm manyè, se ke sa yo te aprann, se li pou yo repwodui. So, but, nou pa janm fè bagay konsa, tout bagay. N ap pran pòz wont nou epi n ap fè yon pakèt grimas an kachèt. Nou fè yon pakèt malpwòpte an kachèt. Anpil granmoun ayisyen lontan yo, nou te konn ap pran pòz nou bon. Epi se lè moun vin gran pou vin ap konn yon seri de bagay pou wè ke a pa se yon bann blofè nou te ye. N ap pran pòz bagay se tabou n pa vle pale de yo epi n ap fè yo an kachèt. M pa di ke, wè, fòk nou te fè yo kòmsi piblikman, gen de bagay se prive pou yo rete, men pa kont, fòk nou fran avèk timoun yo. Lè nou gran tou, nou ka chita pou nou rakonte yo de lavi, les erreurs que vous aviez commis. So, d'une façon kòmsi pou ka epanye yo menm, pou yo pa fè li, paske ou pa vle ke se pou y al aprann ni, pou lanati ap frape yo di. E, bon, gade jan l fè bon, hein, kòmsi le soleil. Alò, m di l fè bon paske je suis en train de faire des exercices physiques pandan m ap pele a, ou konprann? So, li kenbe m cho, epi m genyen manto a sou mwen, et cetera. Men, anfèt, van ki t ap vante talè a, genlè l diminye, epi il y a le soleil, le ciel bleu. Ah. Renald, w ap pran plezi avè mwen, ou sou laplaj, men pandansetan m ba w defi, pa ka gen nèj sa a an Florid. Dèfwa fò w fè ti eksperyans nèj la tou, wi. Ou konprann? E mwen, m p ap vin fè arè di kè. Se de tanzantan m ap pran yon brek, epi m fè bèl konvèsasyon avèk Ayisyen parèy mwen yo ke m renmen anpil la. Ou konprann? M renmen nou, m rayi nou, paske nou refize aprann, men m renmen nou. Ok? Se Ayisyen m ye, m mete tout bagay. Lakay se lakay. Maten an, mwen kouche, zye m louvri. Dlo nan zye, I mean, dlo nan zye koule. A, m fout bliye chante a. M pa chantè non, men m renmen chante. De rèd dlo koule nan zye mwen, o Bondye ban m kouraj. Moun lakay mwen panse m ere, lè m pa ekri, yo kritike m san yo pa konnen si se kè m k ap rache nan Boston. Ey, jodi a solèy la leve, san yo pa konnen si se kè m k ap rache nan Boston. Anba tout nèj sa yo. Bon jan wi pou pele snow a. E lè w ap leve l, lè l lou, ou pa leve l sou ren w. Men malgre sa, w ap still santi yon fò mal pita kanmenm. Men w leve l sou janm ou, ou konprann? An kibadachi. Right. Pou travay abdomèn nan. Qué cara más bonita tiene esa niña, qué cara más bonita a mí me va. Quando yo la veo a ella, siento mi frío calor. Sus ojos son dos estrellas que alumbran mi corazón. Qué cara más bonita tiene esa niña. Qué cara más bonita a mí me va. Qué cara más bonita yo quisiera enamorado. Qué cara más bonita. Mi vida eres tú y solamente tú. Tratando de explicar, su mano le tomé y la intenté besar. Mi vida eres tú. Kounya la, lè la ou t ap tann yon bon koupe kloure, yon toto nesesite, bon cubanos cacha, c'était le bon vieux temps, hein. Ah. Enamorado estoy, siento gran amor por ella. Lo malo es que ella no sabe, si ella supiera. Cuando yo la veo tan linda, ay Dios, que ella pasa por mi lado. Le mando a decir con mínimo también que yo la amo. Le mando a decir con Elvis. Le mando a decir con Pequi. Le mando a decir con mínimo también que yo la amo. Solamente amor, mueve los labios, al mirarte tan bonita así, no poder tocar tus manos, sí. Si entendiera amor los mensajes que te mando, aunque puede pensar en me apretara entre tus brazos, sí. Tum, tum, tin, tum, tin, tin. Mira la corazonada, que yo le gustó también. Madre no me da chance, ay, no sé qué voy a hacer. Me lo han dicho tus ojos, a espalda de tus padres. Si yo pierdo tu amor, ellos son los culpables. Solamente amor, me muerdo los labios al mirarte tan bonita así, no poder tocar tus manos, sí. Si entendiera amor. Oh, oh, oh. Alors, si vous ne savez rien de Hot Topic tous les dimanches soirs à 10 heures sur Télé Image, et c'est une émission présentée par Barbara et Valerio Saint-Louis sur Télé Image, sur Facebook ou YouTube. Et ba l on check, li trè bon menm. Moun sa ap fè w ri jiskaske anbilans vin chèche w tèlman vant ou ap fè w mal. Ase, si nou wè m mouri la, konn se Barbara avèk Valerio ki tiye m nan afè Hot Topic sa, ok? Epi osi de pa bliye tcheke La causerie sentimentale avec Régis de la fierté haïtienne, la radio qui fait bouger tout le monde à New York. Et c'est chaque dimanche de 8 heures à 10 heures, hein. Alors n'oubliez pas de brancher. Michelin Oresca, kounye a la Rhode Island, w ap pele nèj la, epi an menm tan w ap fè gran eka pou vin fè m oblije fè l tou mwen menm. Bat se ede w ap ede m. Esepte ou gen talan, m pa gen. Alright, je vais continuer le travail, mais nous sommes arrivés à la fin du programme, la série Pensées profondes sur une caméra sur YouTube. Et je vous remercie vraiment et d'avoir assisté le programme en entier et de votre fidélité. Et n'oubliez pas de partager le lien massivement avec les autres, ceux qui ne savent pas jusqu'à présent de On Camera existence, l'existence de On Camera. Alors, je vous prie de supporter le programme et en appuyant sur le pouce bleu. Et bon, je vais continuer. Alors, et c'est Widmark Belot pour On Camera. À la revoyure. C'était vraiment un plaisir de vous accompagner.